Tom 509. Ah, mwen panse poz ou ta pran pran. Nou te di yè genyen 49 polisye ki ta dwe genyen avi de rechèch dèyè yo. Men PNH la, donk deja idantifye 70 polisye ki aktif nan Fantom 509. N ap di w tou ke gen de nèg ki te nan Fantom 509 ki kòmanse ap rale kò yo. Gen de nèg kòm n ta di w ki te kòmanse ap bay jarèt. Avèk foug. Wi, avèk foug epi kòmanse ap fon ti bak. Men tou. Paske e pa paske kòmsi anbasad amerikèn di nèg yo se òganizasyon kriminèl non. Yo travèse jwenn Léon Charles. Nèg yo pa konprann. Non, pa Léon Charles jwenn. Gen ladan yo pa konprann sa k ap pase a la. Wi. Yo pa konprann game nan. Yo wè tou nwa. Yo pa konprann game nan. Yo pa t konprann mesaj vandredi a. Lè m te di yo, lè m te di yo vandredi, zonbi yo rete nan simityè paske nan lendi m konn sa k ta pral rive. Menm depi vandredi a, m konn sa k ta pral pase. Vandredi m te konnen egzakteman sa k ta pral rive. Epi yo pa tande granmoun nan. Yo bliye si granmoun nan nan politik, granmoun sa a ki rele Esaü César nan goumen atè a, m atè a m ye tout kote. Donk gen nèg ki kòmanse ap pale dèyè yo paske yo pa konprann batay la. Yo pa konprann, yo pa konprann. Yo pa konn game nan. Yo pa nan game nan, kòmsi yo pa konprann game nan menm. Yo son dè jèn. Yo pa wè klè. Yo pa wè klè. O dyab. Gade kote yo mennen yo. Mandat d'amener également avis de recherche contre Jean Helder Lundi, coordonnateur SPNH 17. Alexandre Pascal, Abelson Gwo Nèg, Louis Ludner, Antoine Dario, Guerby Geffrard, Jules James Josué. Enfòmasyon! Mis à part des policiers de Fantom 509 ou wè ke genyen avi de rechèch k ap mete dèyè kèk ladan yo, gen lòt moun tou ki se Fantom 509 ki pa polisye. Bay tèt ou klòch. Ah wè. Bay tèt ou klòch Louko Dezi! Bay tèt ou klòch Louko Dezi! Gen de sivil ki pa polisye ki se Fantom 509. Sa w di m la Louko? Gwo deklarasyon m fè la. Pou m rancheri, pou m kapab kore sa w di a Louko Dezi. De nèg ou pa ta panse, anndan pouvwa, anndan opozisyon, manm Fantom 509. Gen de sivil ki pa polisye, ki se Fantom 509. Wi. A yon nivo oubyen yon lòt. E lapolis deja idantifye kèk ladan yo. Enfòmasyon m ap ba n la wi maten an. Si yo pale de Youri, sa vle di Youri pa yon polisye. Sa Youri ap fè la? Ki Youri? Youri Chevry. Ah ok. Non Youri, Youri, tout moun te gentan gen tout bagay, tout bagay, tout moun te konn tout bagay. Ok. Donk, gen kèk ladan yo la, pral gen avi de rechèch egalman manda damne dèyè yo tou. La nan peyi a. Nèg k ap finanse. Enfòmasyon m ba nou. Gary Henry branche wo, nèg Bizanl Palestin sa yo, nèg Bega sa yo branche wo. Nèg boukante lapawòl sa yo, yo branche wo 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 wo. Wo wo. Wo. Bon maten a tout. Si vandredi a Fantom 509 te pran lari a, lendi maten, t ap gen twoup amerikèn nan peyi a. A monchè. A monchè. A monchè. Granmoun nan te pale avè yo monchè. Madam, mesye, konprann byen wi, sa fè mwen di nou, tande Maten Deba. Ale tande. Gen de nèg kòm Dadou k ap tande Maten Deba k ap blablabla, yo gen dyare nan bouch yo. Konprann? Si vandredi a Fantom 509 te soti li fè deblozay nan peyi a, lendi maten t ap genyen. Absè a t ap tou pete. Twoup amerikèn nan peyi a, madam, mesye. Paske kisa k pase? Gon bagay ki pase nan nouvèl nan peyi a, nou pa konn enpòtans li. M ap tou di nou l maten, e n te analize l deja wi. Nou wè sòti Larisi a, li bon anpil wi pou Jovenel Moïse. Pou Ayiti. Ap fè ameriken mache wi. M pa menm di Jovenel Moïse, ann di li bon pou Ayiti. Ok. Pwopozisyon Larisi a, pèmèt la tout, pou ede Ayiti soti nan sitiyasyon densekirite ke l ladan nan la, pa Larisi a. Li bon pou Ayiti, paske kounya la, ou pa wè menm semèn nan, le prezidan ameriken Joe Biden trete Vladimir Poutine, prezidan ris la, de kriminèl. Ou pa wè sa, 3 jou aprè? Wi. Byen ke se yon lòt dosye. M pa konnen. Byen ke se yon lòt dosye. M pa konnen. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. M pa konnen. Byen ke Poutine gentan mande tou pou yo chita pale tou. Wè, non, Poutine konprann game nan. Pwopoze pou. Li poze, li di granmoun nan fon ti poze, m ap vin sou ou. Fon ti poze granmoun nan, m ap vin sou ou. Ou al twò fò. Akoz de dosye Ikrèn nan. Ok, wi, men ka gen Ayiti a ladann tou. Wi. E ou pral wè tou ke jodi a Etazini Li pran pozisyon l klè sou kesyon Fantom 509, paske avèk Fantom 509, l'avenir de la police nationale d'Haïti est menacé. E nou te di yè ke lapolis se le chouchou. Bébé des Américains. Il faut le dire, le bébé toléré. Toléré des Américains. Nou pèmèt la tout. Si gen pou kraze, se yo k pou deside kraze l, ou dakò? Bay tèt ou kloch! Yo p ap kite l kraze pou kont li. Dayè, wè jan yo kanpe pa rapò avèk kesyon lame sa. Yo di non, yo pa la menm. E Fantom seksyon 9, m p ap ba nou manti. Sou wout li ye la, l ap kraze lapolis la wi. Sou wout wè ba la prale la. Non, lapolis p ap kraze. Pa kraze. Non. Lapolis pa ka kraze. 2 enspektè jeneral wi mesye ki nan prizon la. Mete Fantom 509 an defi sòti la jodi a la. Pandan m pale de 2 enspektè, pandan m pale de 2 enspektè jeneral la. Talè, pandan, bon, mete Fantom 509 an defi sòti la. Menm nèg ki te konn ap ba yo konsèy la. Menm nèg sa yo. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Hein? Pou ki rezon? Enben paske blan pale. Se sèl blan sèlman nèg isi pè. Ou pa t janm konn sa? Ou panse nèg yo pè blan? Woy! Louko Dezi! Yo pè ameriken? Oh Louko! Sa w di la Louko? Ameriken wi. Oh! Louko Dezi! Yo pè yo. Mezanmi! Oh! Kòmsi, m di w mete nèg yo an defi la yo pa ka sòti. Paske moun k ap fè yo sòti a vire tounen an, k ap finanse, k ap fè yon seri de bagay la. Paske lè n fin bay manman te debay yè a enfòmasyon yo. Tout moun sezi monchè! Oh, tout moun sezi. Gen nèg ki pran dyare wi. Wi, men gade monchè. Bon mwen menm m ap chèche yon bagay Ezayi. Mwen menm m ap chèche yon bagay. Kisa w ap chèche ankò? Yon kesyon m ap poze w. Paske fòk mwen wè klè. M pa ka nan yon emisyon. M poko janm wè klè, sa fè m poko ka pale. Non, men met agiman pale. Non, m poko ka pale. Pale, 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 Pyè Maten. Se swiv m ap swiv nou. Wi. Men poukisa nèg yo pa ka sòti? Leurs réunions ont été infiltrées par des agents, ok. Dominiken e ameriken. Dominiken e ameriken. E dezyèmman. Sipozon yo sòti. Sipozon yo sòti. Ou di yo pa ka sòti. Yo pa ka sòti. Bon, sipozon yo sòti. Kiyès pou fè yo sòti tou? Se pa sòti a k pwoblèm nan. M pral gade, m pral gade. Se pa sòti a k pwoblèm nan, toujou kraze brize a. Se li ki pwoblèm nan. Talè, talè, fò ti kraze brize. Se pa sòti a k pwoblèm nan. Non, yo gen 2, 3 jou pa t gen kraze brize. Men m ap sòti, kisa k ka rive? Mwen m se yon bagay m benyen konprann. Kisa k ka rive si yo sòti? Sa k ka rive se ke, e, dabò yo pa ka sòti. Yo p ap sòti. Yo pa ka sòti paske yo pa ka sòti. Paske. Atansyon, chèf la. Ah bon, se mwen k ap pale avè w, monchè. Ann ale, ann ale. Moun k ap finanse, moun k ap bay konsèy, blan gen tout enfòmasyon de yo, blan pale avèk yo, e de fèt, m ap voye pitit ou vini, voye madanm ou vini. Ti kay la m ap pran l. E ti bagay ou konnen ou genyen lòt bò a, m ap pran l. Ok, bon mentnan, la, la m ka, m ka di yon bagay, mesye. Se pa Fantom sèlman ki gwoup ame. Ban m asèpte ilegal. Ban m asèpte. Ant parantèz, ant parantèz. Ilegal. Laspè ilegal, wè. Ou kote gang, kote bandi, yo pa egziste ankò depi Fantom nan? Oh, pa egziste, kòman sa? Ok, ok, yo la. BINUH te pran pozisyon. E la le deba. Lèzetazini te pran pozisyon. Non, non, koute, koute. BINUH gon jesyon legal oubyen ofisyèl avèk gouvèneman an. Mentnan, poukisa yo soti konsa pou Fantom, yo pa soti konsa pou G9? G9 an fanmi. Bon, ok. An nou di G9 an fanmi. Paske se chèche m ap eseye konprann. Non, ou di yo pa soti. M raple m te gen yon nòt BINUH. Ou raple w te gen yon nòt BINUH sou dosye. Non. Si G9 an fanmi. A mesye entèl li te di. Si BINUH dakò, si BINUH dakò paske li pa janm di anyen. E lè yo di se G9 an fanmi, se gouvèneman an, li pa janm di anyen tou. Paske li gen yon jesyon ak gouvènman an, raple w byen. Mwen se, m ap eseye gade konbinezon k fèt la. Mentnan, sa ke BINUH konn tout bagay, menm jan gouvènman konn tout bagay. Mentnan, ki sa k gen la? Si kèlkepa, m pral di yon bagay m santi Ezayi ta vle di, menm si li pa sòti, w ap korije m. Sa ta vle di si G9, si 509 sòti, m kwè gen ou menm oubyen Louko ki di Etazini k ap debake la. Lame. Non, si yo te, non, men Louko di, si yo te sòti, si yo te sòti vandredi a. Kraze brize, kraze brize. Wi. Vandredi a, vandredi a. Ban m gade la, la se nan sa. Etazini t ap gentan, oubyen lame amerikèn t ap debake la. Ekoute. Bon, t ap gen sòlda vèt. 509. Tann mwen, a non, non, tann mwen. T ap gen sòlda vèt. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Sòlda vèt, sòlda vèt. Si 509 te sòti. Wi, vandredi, t ap gen plis sòlda. Si te sòti, kraze brize. Brize, eben, mesye, eben, yo fè yon erè. Oubyen peyi a, sa peyi a te dwe benefisye a, li pa benefisye l. Se pa 509. Pou i bon pou 509, se pou Ayiti i t ap bon. M pral byen eksplike, m pral eksplike. Entèvansyon an ap bon pou Ayiti? Tèz mwen an. Entèvansyon an t ap bon pou Ayiti? Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ezayi, si nou dakò, nou pa ka viv, nou pa ka jere. Nèg ak zam k ap fè lòbèy, wè. Lè gang met, jiskaprezan yo mete lapolis ajenou oubyen gouvèneman. Klè. Ebyen, yo met peyi ajenou nèt. Si se Fantom pou te fè yon mouvman pou, paske m pa kwè lame amerikèn t ap vini pou 509 sèlman e lè gang. Donk sa vle di ke lame amerikèn t ap vini pou pote yon solisyon nan kesyon ensekirite. Nasyonal. Nasyonal. Ebyen, si se Fantom pou te pèmèt li vini. Sof ke, sof ke, pèmèt la tout gon nyans. Ekoute, ekoute, wè, wè, wè sa m ap eseye konprann nan. Men sof ke gon nyans. Pa bliye ke tout sa ki la, y a le jeu des intérêts. Poukisa motivasyon sa du kote des Américains? Paske tou senpleman l'avenir de cette police est menacé. Se la sèlman nyans lan. Men gen yon dezyèm bagay. Paske pa bliye ke jodi a la madan mesye, nou ka wè gang yo, Gran Ravin e Vilaj de Dye. Li deranje Ayisyen, se li deranje Ameriken? Li pa deranje yo, paske yo wè kèk li pa tiye Ameriken. Non, sa m di w, li pa deranje yo. Mentnan se Fantom 509 jodi a ki menase enterè yo. Pou ki rezon? Ki se lapolis nasyonal Dayiti. Pou ki rezon? E ke la yo di, a, pa gen jwèt la. Polis la ka kraze. Men gen yon dezyèm bagay. Te gon machin ki te pran, te gon machin anbasad amerikèn ki te pran bal nan kad yon evènman? Wi, te gon bagay konsa. Non, non, gon bagay Michel ki te pase nan wikenn nan la, bagay, yo te atake yon machin. Mentnan gon lòt bagay, Louko. E nou di l nan Maten Deba. Otomatikman, gen yon mouvman. Anbasad ameriken oubyen Etazini pa gen kontwòl li, l ap kanpe kont li. Men y a sa osi. Bay Non, men sa se klè. Bay Non, men se pa menm osi. Sa se klè. Sa se klè. Sa vle di ke lòske lame l asèpte avèk prezidan Aristide, destriksyon lame, paske lè sa li te pèdi kontwòl li. Pèdi kontwòl li. Paske jiska prezan li gen kontwòl lapolis, piske se mòl la ki pou mete direktè a. Donk se sa nuans ki genyen. Mentnan, jiska prezan, jiska prezan, ou di li Louko, kesyon gang Gran Ravin, Li deranje Ayisyen, li pa deranje Ameriken. Li poko rive nan nivo pou l deranje. Non, li poko deranje Ameriken. Sa vle di. Paske si l te deranje Ameriken, zam yo pa t ap antre nan peyi a. Sa vle di, la prezans. Paske yo ka kontwole zam nan depi laba a. Èske w la? Si l te deranje Ameriken, jodi a, donk pa t ap gen gang sa yo nan peyi a. Sa vle di. Epi yo t ap voye ekspè. Nòmalman. Akonpaye lapolis nasyonal. Sa vle di, pou m fini, nan sa a, tout sa w tande y ap pale de Babekyou, prezans Babekyou poko tchwe, poko Anmède les Américains. Non, monchè, ditou pa nou klè. Epi dezyèmman, se la konklizyon, mon frè. Epi lòt bagay. Mentnan, Fantom 509, lè yo sòti yo kraze brize, epi yo wè ke Fantom 509, nan wout yo prale la, li ka eklate polis la, enstitisyon, epi yo pa gen kontwòl Fantom 509. E E lòt bagay m ap di nou. Èske sa vle di se yon fas tou, le fè ke yo a plizyè repriz, bon, si n ap konte 2 fwa, yo mande pou arete Jimmy. Barbecue. Wè, se mesye Cherizier yo mete. Wi, wi. Se pa kriminèl. Sa yo mete? Mesye Cherizier. Mesye Cherizier. Se pa kriminèl. Non. Pale, ou wè Jimmy Jimmy, ke mwen menm m te gen chans konnen. Paske m te abite nan yon lakou, kote sa a te genyen yon lòt sòlda ki te nan menm ekip a misye. Nèg sa yo, si y ap pale devan w, si y ap pale devan w, w a wè kiyès yo ye. Lè nèg la nan lapolis, yo di l, se lapolis, se pa politik. Si w bezwen fè politik, w ap kite l lapolis. Men atansyon, chita pale ak nèg la, nèg la jèn gason, lè li lekòl la, li fè inivèsite la, li se Ayisyen, li leve nan mizè a, w ap di l pa fè politik. Pa fè politik. Yon maten, yon peyi tankou peyi Dayiti, se yon grenn maten yon nèg ka vin gang ladan l. Klè. Jodi a yon nèg debake lakay ou, yon moun ke w konnen, ou te gen yon pwoblèm x, y avè l, m pa konnen sa l te ye a. Li touye ni madanm, ni pitit, ni papa, pa lòbèy, wè demen maten, premye gang nan se ou. Sof si ou kwaze bwa, ou di pa gen pwoblèm, kite Bondye Èske pa gen istwa konsa? E ou pa ka, ou pa ka kraze kò. Nan sa ou pa kapab. Non, non, sa ou pa kapab. Demen maten premye gang se ou li ye. Rache. Iska pa egzanp. Iska, yo rache manman misye. Wi. Yo rache manman misye epi yo pote l ba misye. Wi. Premye gang nan demen maten se ou li ye. Donk fò nou konprann madanm mesye sa k ap pase nan peyi Dayiti la. E blan, lòske blan mennen ankèt, paske blan pa vin sou ou konsa non. Klè. Lè lè mennen ankèt. Li vin konnen kisa w pase ki fè w vin twouve kounye a la, monchè, li fè yon bon tan l ap pale avè w. L ap pale avè w. Trè byen. Men, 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 men wout li, men ki jan pou kanpe. Wi, men kote w kanpe. Ou wè la, ou pa gen dwa met pye w la. Men tout sa n ap di la, tout sa n ap di la pèmèt la tout se paske gon entelijans politik ke n pa gen. Maten deba nou konnen ke nou nan geto yo. Nou nan geto nou menm maten deba. Aktyèman la gon pwoblèm Gran Ravin antre Bougòy avèk Ti Lapli. Men kòz. Gon pwoblèm la antre yo. Gon pwoblèm tou ant Manno avèk Izo. Avèk Izo, aktyèlman la. Wi. Wi. Bougòy gen kouzen l lan ki rele Kilik ki fon sèl avè l. E Ti Lapli li menm, li kanpe avèk ekip pa l. Ekip Bougòy la repwoche Ti Lapli, yo menm, se vre ke yo konn fè de derapaj, yo konn gen de goumen yo konn mennen, men nivo Ti Lapli vin mete Gravin la, Bougòy klè sou kesyon, nou pa t nan tout bagay sa a. E se menm repwòch sa a Manno fè Izo pa rapò avèk aprè fèt la, yo pa t panse yo t ap fè tout bagay sa yo, yo t ap panse yo t ap kalme. Men Izo ale twò lwen nan bezòy ki fè ke jounen jodi a la vin lage yo nan pwoblèm sa a. Bougòy anfèt avèk Kilik, kòmsi nivo Ti Lapli vin mete Gravin nan nan kidnapin, epi kanpe di se mwen ki kidnape entèl, mwen kidnape, kidnapin nan nan menm la. Kòmsi Bougòy pa t nan tout bagay sa yo, kòmsi. Moun te konn pase sou dal. Twòp, twòp pwojekte! Sa vle di lavi Ti Lapli, non lavi Izo menase wi. Tande non mon frè, talè, talè, kite m ba ou. Kounye a la Ti Lapli oblije kanpe anlè Maranata, epi Bougòy anba. Men pa gen fonksyònman vrèman. Pa gen fonksyònman vrèman. La ankò, si gen entèlijans politik, wè sa ki ka pase. Sa se yonn. Bougòy li menm jodi avèk Ti Lapli. Yo di sa Izo bay la la pa nivo pa yo. Izo twò wo? Wi, Babekyou tou, Babekyou di a nan nivo Izo la mezanmi. Pa gen tout batay sa kòmsi tout konba. Izo a pa pwodui yo anlè a, se nèg Wi, men kòmsi gon nivo bagay la rive, kòmsi bagay la li depase yo. Li depase yo, bagay la twò cho. Kòmsi tout nèg. Yo pa vle entènasyonal vin nan bay sa. Non, yo pa mesye. Yo pa vle tout bagay. M konprann. Yo pa vle jwe sou gwo teren. Yo pa vle jwe nan stad. Non, pa nan stad. Se sou ti teren, ti bagay. Ti manje yo ap chache men. Nan nivo Izo met bagay la, la bay tèt chaje nan kòmsi. E nan stad pou yo jwe. Gran sipèsta kòmsi, oh non, kòmsi. Nèg yo pa nan tout bagay sa. Poze tèt ou kesyon anpil fwa. Sa di madanm mesye, jodi a si gon entèlijans politik, menm sa n ap pale la, li te New York tou. Nou sonje Goulièt Giuliani. Te gen gang New York. Finalman, gon entèlijans du côté des Américains, yo itilize gang yo pou devlope zòn yo. Aprè sa, m'en sa k pase avèk yo. Ou la? Apa Sendomeng la li menm, yo antre nan pwosesis la pou dezame moun la. Se achte yo pral achte zam ki zam ilegal yo. Nan men yo. Sa di ke pwosesis pa yo. Gon entèlijans ke, paske si nou te di sa nan maten deba, si n ap goumen ak gang yo, nou pa ka demantle yo. Anben, deal with it. Men deal with it la kijan? Se kòman? Ok, bon, sa non deba, nou non deba ki pi wo petèt ke gen de moun la, tout san yo la e ap fè boul paske yo wè sa yo ta fè. Yo wè sa yo ta fè. Paske apre bagay Vilaj de Dye, polisye mouri, jiska prezan kadav yo anndan. Prezidan pwomèt. Pa lon pawòl konsa la, kòmsi gen de moun la, se boul kò yo ap fè. Bon, an nou kite, an nou kite deba sa, n ap pran yon lòt lè maten la tout. An fèmen l, ok, n ap pran lòt lè. Prezidan pwomèt ke l ap fè paran yo jwenn kò yo, wi. Li te pwomèt. M pa konn ki lè l ap fè sa. Nan syèl! Pa pale ak prezidan non. Ou gen mikwo a, pale ak prezidan an. Di l pale twò vit. Non, li di, li pwomèt, li di fòk. Di pale ak prezidan an, di l te pale twò vit. Èske w konnen, Non, pa pa di, li ka toujou. Wè pandan nou ap pale la, ou konn youn nan rezon ki fè ke jiskaprezan, Léon Charles sot ranfòse la. Li ranfòse pa le fèt ke mesye Fantom 509 yo, yo ranfòse Léon Charles. Non men se klè paske, pa bliye, pa bliye. Men Léon Charles pèdi djòb la depi Vilaj de Dieu. Wi, wi, depi apre Vilaj. Men Léon Charles a été renforcé. Wi, wi. Renforcé, renforcé. Par le comportement donc des fantômes. Par le comportement des policiers fantômes. Wi, wi. E ceci dit. Paske polisye ki mouri a vin yon ti jan kòmsi. Fè ke tout polis la tou. Menm si gen ladan yo ki se fantom tou, èske w la? Wi. Yo pa tèlman dakò ak sa k ap fèt. Dayè, gon pwoblèm la antre katòzyèm e sèzyèm. Ok? Antre katòzyèm e sèzyèm. E poukwa polisye k mouri a, son sèzyèm li ye? Se son sèzyèm. Sèzyèm, ya. Men genlè son katòzyèm ki touye l. Oh. M te kwè di misye pa. Enben, yo te gen moun nan, enben. M kwè yo di misye pa mouri pa bal. Kòman pa mouri pa bal la? Kòman pa mouri pa bal la? Pa bal nan. Non, paske yo di klè. Ki yo? Pa gen polisye m tande k ap di sa. Non, misye mouri pa bal. Pa gen yon ti kras san. Ki polisye ki di sa? Ki atè a lè misye te mouri. Bon, li non. Kòman pou fè mouri pa bal epi pa gen ou pa senyen? Mezanmi o. Wè polisye, wè polisye, yo menm pale de kriz. Yo menm pale de Non, non, pa, pa, wè polisye, wè kon se de, kon bagay, mwen sa maten m rele Elder, m pale a Elder. Se pa vre. M rele Elder, m pale avèk Elder. Gon se machinasyon politik. Polis la pa gen dwa kraze. On seri de bagay k ap pase anndan lapolis la. Taktik yo. Ok, gon seri bagay, moun pa gen dwa pale nenpòt bagay, nenpòt bagay. Ou pa gen dwa tiye polisye yon dezyèm fwa. Polis la, polis la vin twò politik kounye a. Kesyon pou ap di yon polisye mouri pa bal, pou di l pa mouri pa bal, sa se mechan. E ou al di polisye a fè malkadi, pandan ke paran l al entèveni sou radyo. Ou tiye polisye a yon dezyèm fwa, pou di polisye a pa mouri pa bal, se malkadi. Pandan ke polisye a, yo pa pran polisye, yo pa pran moun anndan lapolis ki menm soufri, ke w ap bat menm fò. Alevwa pou ta fè maladi. Non, sof ke yo ka vin malad apre. Kounye a, vin gen pwoblèm nan antre 16èm e 14èm. Wi, bon. Sa grav. Donk, youn antre lòt. On pwoblèm anplis anndan. Anndan lapolis la. Gon pwoblèm antre 14èm e 16èm, wi. Gon pwoblèm antre, gen de sendika. Gon pwoblèm ant. Non, pa gen pwoblèm ant de sendika yo. Pa gen pwoblèm ant de sendika yo. Yo òganize yo, yo travay ansanm. Sèlman, yo pa gen menm apwòch. Kòrèk. Men lè de sendika yo e ann di yo antreteni menm travay, men yo pa gen menm apwòch estratejik. Wi, alò sendika. Gon sendika ki vini pou defann polis la. Polis la. Direksyon jeneral, m pa konnen kèl, gen yon sendika ki se yon bèt nwa. Sa k te la anvan. Sa k te la anvan. SPNH la. E poutan li pa ta dwe, li pa ta dwe sa. Menm jan nan EDH. Ou te wè gen sendika ki pa t vle direktè a enstale, epi sa k pase, yo fè yon lòt sendika. Pandan se tan, dezòd nan peyi a. Chak direktè jeneral la chita avèk tou lè de. Chita avèk tou lè de. Dezòd, mon frè. Wi. Non, direksyon jeneral pa janm chita avèk SPNH. Antouka. Oh, pa fè sa. E se mwen ki fè yo chita. Yo te konn chita. M se youn nan moun ki inisiyatè pou ke Léon Charles te chita avèk, lè Léon Charles fèk vini. Léon Charles chita avèk. Yo dwa pa kontinye fè l. Vwala. Léon Charles chita avèk tou lè de responsab e tou lè de sendika yo. Jounen jodi a la, bagay la gate. E m ap di, m ap di, direktè jeneral la ale twò vit an bezòy. La direction générale de la police nationale ale twò vit an bezòy. Si se yon pwoblèm politik, si se yon bagay politik, men politik k ap fè l aji, sou baz kouri mete manda dèyè polisye, sou baz kouri mete manda, kouri mete avi de rechèch nan, kite nèg ap ba ou lis non. Èske w konnen gen nèg ki byen avèk minis enteryè ki bay non yon polisye nan lis la? Pandan ke polisye a te ayewopò entènasyonal avèk majistra Petyonvil la. Yo bay non misye paske misye abite nan Dèlma 30. M gen non misye la, m ap bay li. Paske misye abite Dèlma 30, menm jan Kafou, nou kont bandi. Depi w nèg ou e bandi ou vle, ou tou genyen, ou tou pran kat ou, kat ou pou ale e jwenn bawon nan Kafou. Epi e bandi ou ye. Pa gen plas ou la. Ou nou pa gen plas nan Kafou. Donk sa vle di ke gon gwoup de polisye klè nan sa, nou klè nan sa. Depi e bandi ou ye, ou pral devan bawon. Pa gen prizon pou ou, pa gen prizon, prizon pa sekirize. Men nan kounye a la, polisye a abite Dèlma 30. Enben, misye se detache avèk majistra a. Nòmil. Nòmil. Te gen konseye premyè dam nan ki te nan ayewopò a nan moman an. Misye ale jou lendi a, al dèyè moun yo. Men, ensidan pase nan lè l pase a, misye anndan ayewopò a wi. Yo met non misye nan lis. Sa pa anpeche ke misye gen dwa fè pati de fantom wi. Wi, wi, wi. Men, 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 mezanmi, lè w mete non nèg la, ou kouri mete non nèg la. San ou pa apwofondi yon ankèt, ou kouri mete non nèg la. Tankou le ka de lòt polisye ki k ap travay Côte de Fer la. Ou mete non nèg la nan lis. Sa se mechanste. Alò, èske, èske, èske pa t gen yon lis ki te la tou? Paske pa bliye, te gen depi lè DG Léon Charles monte an, yo te, li te di klèman l ap travay sou dosye Fantom nan. Klè, pa gen pwoblèm sa. Èske se pa lis li te genyen deja ke li vin ranfòse? Men. Paske gen de non polisye ou ka wè nan sa a ki pa t nan lari nan zòn yo, epi ki te gentan nan yon lis deja. Gon travay ki pou fèt apwofondi. Sa vle di ke lapolis pa aji e nan tèt cho. Lapolis, ou mennen ankèt, ou dilijante ankèt, ok, ou chèche e konfwonte enfòmasyon sa pa lòt enfòmasyon, paske m pa gen dwa pa egzanp al pran yon enfòmasyon sou yon baz yon minis ban mwen. Fòk ou gen plizyè sous. Fòk gen plizyè sous. Paske lè w pran non polisye a, ou gentan mete, pa bliye non, c'est un dossier international. Fò nèg pa jwe a sa. C'est un dossier international, donk ou la kounye a la, lè w pran non polisye a, ou kouri mete l nan yon lis. Fè manda damne e kouri al jwenn komisè gouvènman.